Zanmi m, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon sipèman videyo pou nou. Nan videyo jodi a mwen vin montre w kòman ou kapab li yon mesaj sou WhatsApp ou, menm si li ta siprime san okenn aplikasyon. Zanmi m, deja se yon bèl ide. M ap mande w si w poko abòne, fè sa kounya. Pa bliye peze ti klòch notifikasyon an. Pa bliye kite yon grenn kòmantè pou nou. W ap vrèman ede nou si w fè sa. N ap antre dirèkteman nan videyo a. Ok zanmi m, jan mwen te di a, pou li yon mesaj ki siprime sou WhatsApp, men sa m pral montre w la zanmi m, opsyon sa nou pral fè la, li pa pou WhatsApp Messenger ni WhatsApp Business. Sa vle di WhatsApp sa yo pa gen opsyon sa. Sa vle di ou ka itilize opsyon sa pou WhatsApp Delta, JB. Sa vle di, mwen menm nan moman la, m ap itilize WhatsApp JB. Ou menm ki ta renmen gen WhatsApp sa, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou, oubyen nan premye kòmantè a, ou menm ki ta renmen itilize WhatsApp sa. Mwen menm pou le moman, se li m ap itilize. Kounya la pou nou fè sa zanmi m, w ap prale sou yon kontak, paske se de opsyon. W ap ka li, w ap ka fè l pou yon kontak e w ap ka fè l pou tout kontak ou. Pa egzanp, nou pral fè l pou yon kontak, w ap klike men w sou foto kontak la. Ok, kounya w prale la. Ok, lè w rive la, w ap prale, w ap ale nan custom privacy. Ok, la w ap desann, w ap prale nan anti-delete message. W ap klike men w sou li, epi w ap fè ok. Epi la n ap tounen. Kounya la, menm si moun sa li menm li ekri yon mesaj, li tou siprime l, w ap gen aksè pou w ka wè mesaj sa. Pou nou fè l pou tout kontak nou, paske m te gentan di sa, se de opsyon n ap fè l. Pou nou ka fè l pou tout kontak nou, n ap ale nan 3 ti pwen sa anlè a la. Ok, epi la, n ap ale nan JB Setting. Ok, la prale nan Privacy and Security. Ok, epi la, zanmi m, n ap inikman desann, epi n ap aktive opsyon sa. Wè pa m nan li deja aktive, wè mizik, wè, kounya m ap aktive l. Anti-delete message, sa vle di la pou tout kontak. Sa vle di menm si yon moun ekri w zanmi m, li siprime mesaj la, w ap gen aksè pou w ka li mesaj sa zanmi m. Ebyen, se videyo sa nou te pote pou ou jodi a. Nou di w mèsi, ou menm ki pa konprann yon bagay, kite yon kòmantè pou nou, di sa ke ou pa konprann nou menm, n ap aranje sa pou ou. E ou menm ki gen yon pwoblèm sou yon telefòn, ou pa konn kijan pou rezoud solisyon sa, ou ka ekri nan yon kòmantè, di jan ou gen tèl pwoblèm sou tèl telefòn, epi nou menm, n ap ede w nan fason nou kapab. Mèsi, tchaw, n ap kwaze nan yon lòt videyo.